pitit. E yon ti granmoun mòde a wi ki mouri. Sa k rele ti granmoun nan? Nou wè l la pou mwen, di m non. On ti granmoun mwen ki mouri a, bon, bay gade kò pou nou. Kòman mouri a, kò ti granmoun nan, ki ti granmoun sa? Ebyen, e pa menaj ou a, sista. Papi, kam di w ap vin E pa menaj ou a, wè a, paske di yon ti granmoun, tande ti granmoun. E pa vre, cheri, menaj mwen pa granmoun. Jamè. Pa granmoun, cheri. Papi ka ki E pa li granmoun. Timoun yo wè. Papi ka ki. Kounye a yon fanm tankou m ka pran granmoun. Medam, Ou mèt ale. Kòman yon mò a kote nou fè m pa wè. Mezanmi nou fè m sezi la. Ay gade! Nou fè m sezi, nou fè m sezi anpil. Koute, nou fè dife louwe yo. Nou fè nou fè dife louwe pitit yo. Bon mwen vre se manmi ye banm di sa. Mwen ti pou yo yo. Non, non, Ap danse, a bon ti mesye. Konsa. Gade cheri, cheri, al pran ti kouto pou m fann tèt mwen. Al pran ti kouto pou m fann tèt mwen, cheri. Pou medam sa yo m ap mouri. Woy! Cheri, m ap mouri m di w. Pa mouri cheri. Koute yon koze. Medam yo konsa. Men kote w jwenn koze sa ti Timoun legliz anm yo ki nan danse festival. Timoun yo nan koral. Nan koral. Ki pa pou di wè yo nan festival. Men koral nan anba. E pa ki koral li ye la? Cheri, m ap mouri cheri. M ap mouri men kè m pa bat ankò cheri. Non, non. Wi, mwen depi talè m vin la. Mwen ap dòmi. M te gentan dòmi la menm? Woy! M te gentan dòmi la? Wi, fon ti kanpe. M pa t janm panse se te menaj m konn wè ti patnè sa nan lari a. Li wi. Men bon bagay, wi. Wi. Depi talè m vin la m wè w ap dòmi. E pa se ou ki la? Depi talè m la medam yo vin la avè m yo kanpe ap pèdi tan la pou mwen. W ap dòmi wi, sa k pase w menm? Men fos, mi pa pale mwen. Ki se? Depi a midi m la wi. Padone m cheri, m p ap fè sa ankò. Men m gon posyon medam ki vin la avè m, kanpe vwè sa li ye. Pa gen pwoblèm. Anben kanpe. Wi. Wi. Oh, my God. Wi. Wi. M pa tonbe non. Dòmi an ki nan je m toujou wi. Ou te pèdi men? Konsa ye medam. Wi, men kè m pa bat ankò cheri. Non, non, men men cheri, kè l ap bat. Men kè m pa bat ankò cheri. Men kè m pa bat, m pa ka manje ankò cheri. Anben ti Malis degaje w, degaje w, se ou ki bay, se manje M pa ka manje ankò cheri. Ki pa vin bay cheri a koulè fanm nouvèl sa la. Se manje yo te cheri poze w, poze w, poze w, poze w, poze w cheri, poze w. Koute yon koze Jessica wi ki nan afè festival koute yon koze gade kot y ak tout Divli ou wè. Divli, Divli, e li ka chache moun pou li wi. K ap chache moun pou li. Danse wi nan anba wi. Men koze a cheri. Mwen m lave men m, m lave men m, se pa kò e gon seri de responsablite se ou k pou pran yo. Mouri. Se ou k pou pran yo. M ap fè tèt an m klowòs. Cheri, gade, ay pran ti klowòs men m si m met anndan pen m touye tèt an m. Pa gen klowòs la. M ap touye tèt an m. Pou ou la, ou konn defile la? Defile yo di w, ou konn son moun li ye. Li pa moun non. An menm chif li nan bagay sa yo. An, yo tou de wi. Anben se responsablite a ou konnen. Mwen konnen. Talè wa ban m pote chay. M pral mache anwe medam yo. M pral mache anwe yo. Depi lòt jou m wè Jessica avè yon ti telefòn nan men. Ap pale swi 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 swi. Anyen gentan nan renmen. Ou konnen m di yo se a 80 an pou yo renmen. Gade! M rayi w anba! Gade! M rayi w anba! Wè la. E pa m di yo bonjou yo pa reponn. Non, w ap wè sa li yo ankò, yo pa va tande, Papita. Hey hey! Krista? E granmoun sa? Mwen m pa konnen non. Men sista te di m se mennaj li, mwen wè se yon granmoun, pa li m pa t dakò vre. Men, E sa nou t ap pouse cho nan wout la? Lè nou t ap di yon bann sesi, sela, sela, ba nou t ap pale yon bann vye grimas. Mwen m pa t konnen, y ap vin fè m fè konesans a Besto, m pa t konnen. Men kounye a m wè se yon ti granmoun, li pi granmoun ke gran papa m. Wè papa papa m, gran papa m. I sa pi granmoun pase i. Yo mete yon rad sou yo, ki se rad? Ki koulè rad ou wè yo mete? Yon rad menm jan ak koulè w la. Beli, kounye a chay o!